Bonswa tout moun, kòman nou ye? Non pa m se Fanel Jean Félix, pitit madan Sara ofisyèl. Èske nou te konnen timoun yo kapab soufri strès? Èske n te konnen men ni timoun ni granmoun yo gen posiblite pou yo soufri strès? Ebyen, nan videyo jodi a, mwen pral esplike nou kòman timoun yo kapab soufri strès. Daprè definisyon e daprè sa ki pwovoke strès, nan moman kowonaviris la nou ye la jodi a, timoun yo konfine anndan lakay yo. Sa kapab fè timoun yo soufri plis strès. Ebyen, an nou gade ki faktè ki kapab koze strès lakay timoun. Nou gen 3 faktè ki prensipal. Premyeman, se chanjman. Chanjman nan lekòl, chanje lekòl, sa ka fè timoun nan li soufri strès. N chanje vil kote l te rete a pou l al rete yon lòt kote, li pa kapab. Chanjman klimatik, chanjman menm de dòmitwa kote timoun nan konn dòmi an, si nou chanje l, li kapab soufri strès. Nou kapab jwenn yon pakèt lòt chanjman ankò, chanjman de sitiyasyon, pa egzanp, sitiyasyon n ap viv jodi a. Aprè sa, n ap jwenn anviwònman ki se yon gwo prensipal ladan yo. N ap jwenn pa egzanp anviwònman familyal, manman timoun nan, papa l, etsetera, li kapab trè depandan de li menm. Sa yo kapab fè timoun nan soufri strès. Si gen divòs, si gen diskisyon, si genyen movèz tretman, swa fizik oubyen psikolojik de youn oubyen plizyè manm nan fanmi timoun nan, li kapab fè l soufri strès. Ebyen, jodi a, nou pral jwenn tout sa yo. Apre sa, n ap jwenn se pèt. Pa egzanp, si li pèdi yon manm nan fanmi l, menm jan avèk ou menm tou, sa ka fè w strese. Pa egzanp, si w pèdi manman w, ou pèdi papa w, ni timoun nan tou, sa kapab fè timoun nan vin strese. N ap jwenn lòt bagay ankò ki kapab fè timoun nan strese, si l pèdi yon èt li te vrèman renmen, si l pèdi yon jwèt, li pèdi chyen l, li pèdi chat li, li kapab vin strese. Ki reyaksyon timoun nan kapab bay pou kapab konnen si l ap soufri strès? Reyaksyon yo, yo pa anpil, men yo trè karakteristik pou konprann. Kiyès yo ye? Si timoun nan se yon timoun ki renmen jwe, ki vini tou bruskeman, li pa jwe ankò, li vin fèmen sou li menm. Yon timoun ki te trè endepandan, ki vin trè depandan, timoun sa a, se yon timoun ki ap soufri strès. Si se yon timoun tou nou wè ki pa t konn pipi nan kabann, k ap pipi nan kabann, se tout sa yo ladan l. Timoun nan ka pipi nan kabann, li ka fèmen sou li menm, li kapab vini depresif, li kapab vini agresif. Tout sa yo se ka de strès lakay timoun. Menm jan ak granmoun, yo kapab soufri strès, nou konn sa strès la ye an jeneral. Ebyen, kòman nou kapab ede timoun yo debarase de strès, sitou nan moman n ap viv jodi a, tout timoun strese? Ebyen, nou dwe bay timoun yo premyeman plis lanmou avèk plis afeksyon. Apre sa, nou dwe pale avèk timoun yo avèk plis amabilite, avèk plis afeksyon, avèk plis responsabilite. Twazyèmman, nou dwe pale timoun yo de sitiyasyon ke y ap viv la. Ki sitiyasyon, kisa kowonaviris la ye, poukisa yo konfine anndan lakay yo, epi on pakèt lòt bagay ankò ke nou dwe fè pou timoun yo kapab debarase yo de strès la, pa egzanp, jwèt pou timoun yo kab ba yo posibilite pou yo jwe, ba yo yon espas pou yo jwe, pou yo rekreye yo, pou yo rilakse yo, etsetera, pou yo kapab debarase yo de strès la. Ki lòt bagay ankò nou kapab jwenn se bay timoun yo yon mach de manèv pou yo kapab santi yo byen. An jeneral se tout sa yo mwen te vle aple atansyon nou ke timoun yo yo kapab soufri strès. Si ka a pi grav nou kapab jwenn yon psikològ, yon psikonewològ ki kapab ede timoun yo debarase yo de strès sitou jodi a. Men, pi gwo faktè a jodi a se manman timoun nan avèk papa l. Nou pa dwe separe timoun yo tou de fanmi yo. Si manman l oubyen papa l e lopital, toujou fè kòl videyo, toujou fè apèl pou l toujou ap pale avèk manman l oubyen papa l, oubyen yon lòt èt ke li renmen anpil pou ke timoun nan pa twò strese. Mèsi avèk ou menm ki tap gade videyo sa, nou envite w like paj la, abòne avèk chanèl nou, nou gen lòt bèl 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 aktivite, bèl videyo, bèl fòmasyon ke nou gen pou nou pote pou ou. Mèsi anpil avèk ou menm ki tap gade nou jodi a.